mesye an serye. Frè sa, si Gazzman pa la, misye ka ranplase Gazzman, mesye. Gen nèg ki funny, man. Gen nèg ki funny amò. Yo, banm pran ti bagay nan misye la, gade. Se vre yo t ap ban m manti. Èske w wè de koze? Sa vle di w pa t janm renmen m vre. Yeah. Ou fè tout vi w ap maltrete m. Sa pa ka dire m ap soufri. Wè kran misye? Èske w wè kran misye? Pa vle w renmen m. Wè nivo kran misye? Pa konn lirik la. Ke doulè ou p ap chache. Monchè! Chak pa ou fè. Monchè! Ou vin lage cha. M la pi rèd. Gen nèg ki gen anpil odas. Mwen menm kesyon m ap poze tèt mwen, kote misye achte kran sa a? Modèl kran sa a, kote misye achte modèl kran sa a? Epi jodi a ankò mesye, misye fè yon lòt videyo sou Gazzman Couleur toujou wi. Banm pran ti bagay la, gade toujou. Men si yon jou Èske w wè nivo kran misye? M p ap chante, èske w ap toujou la pou mwen? Èske w wè nivo odas mesye? It doesn't matter. Èske w It doesn't matter, baby. Men si yon jou Misye ap fè videyo a. M p ap chante. Kache. Èske w ap toujou la pou mwen? Ou pa wè odas misye li wo konsa. Gade. Antouka frè m, m ba w respè, m ba w respè pou odas ou. E poutan, misye gen talan wi. M gentan wè misye se yon mizisyen. E se yon nèg jan m ap gade l la, si misye pran san l la, li di l ap pwodui ti mizik li la, l ap fè ti bagay li, m panse gen plas pou misye nan endistri a. Antouka frè m chapo ba cheri.